Pafwa, san reflechi, nou tanmen rakonte tout ti detay k ap pase nan vi prive nou, andedan lakay nou. Ban m rakonte w. Tout istwa a kòmanse yon jou tankou tout jou. Jou sa a, Made a pa t fouti konnen si retwouvay li ak zanmi l Kerwin, ke l pa t wè depi kèk ane, te pral met fwaye l tèt anba. Nan efori, kè kontan, inosans tou, Made a te pral devwale bay Kerwin sous dlo ki alimante bonè l la, mari li Wedley. M gon nèg k ap ban m kach, ki konn bay lanmou. Depi lè sa a, yon lit kòmanse. Yon batay santiman, estrateji, riz, kou ba, kou nan do. Kerwin vle nenpòt jan goute nan bonè sa a tou. Wedley, pou nou de cheri m. Paske tout moun gen dwa pou yo ere. Sekrè devwale. Yon nouvo feyton chaje ak sispens blayi sou ekran w sou chanèl.